Maria and I'm doing this video to help everyone speak Creole. Today's lesson is the Creole alphabet. Hello, non mwen se Lia e m ap fè videyo sa pou mwen ede tout moun pale kreyòl. Leson n ap fè jodi a se alfabè kreyòl la. Ok. Ki leson w pral montre moun yo kounye a? Kote yo ekri lèt yo? La. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Ok. Ou vle reprann li ankò? Oubyen ou p ap reprann li ankò? Non, ok. An nou di lèt sa yo sèlman kounye a. G. Sa ki anlè a, yo rele pati lèt sa yo miniskil, ok? Sa se miniskil, epi sa yo se majiskil. Kòman yo rele sa anlè a? Miniskil. E sa anba, kòman yo rele l? Majiskil. Ok, di yo pou mwen. J, K, L, M, N, P, V, Y, Z. J, G, J. J, K, L, M, P, S, V, Y, Z. Ok, men fò w yon ti jan slow down wi pou moun yo. Fò w ka yon ti jan ale pi dousman pou yo, ok? Paske w ap aprann moun yo lang kreyòl la, ok? Pa ale twò rapid. Ya, ye, yi, yan, yen, yo. Ke, ko, kon, ko, kan, kou. La, lo, li, le, lon, lo. Me, mon, mo, mou, mè, man. Po, pi, pe, pon, pou, pè. Sa, se, so, son, se, so. Vi, von, Vo. Vo, ve, von, Von. Von, van, ve. Ze, zo, za, zan, zen, zou. Jo, je, jan, Ja. Ja, jan, jo, je. Nice. Good job, Lia.